Who's this, please? Kiyès moun sa silvouplè? This is Yorlins. Se Yorlins. This is Yorlins. Se Yorlins. Okay, come in. Dakò, antre. Okay, come in. Dakò, antre. How is it going, Yorlins? Kòman ou ye Yorlins? How is it going, Yorlins? Kòman ou ye Yorlins? I'm good. How about you? Mwen byen, e ou menm? I'm good. How about you? Mwen byen, e ou menm? Yeah, I'm okay. Yeah, mwen byen. Yeah, I'm okay. Yeah, mwen byen. It's been a long time, Yorlins. Sa fè lontan, Yorlins. It's been a long time, Yorlins. Sa fè lontan, Yorlins. Yes, my friend, it's been a long time we haven't seen. Wi zanmi m, sa fè lontan nou pa wè. Yes, my friend, it's been a long time we haven't seen. Wi zanmi m, sa fè lontan nou pa wè. How is your family? Kòman fanmi ou ye? How is your family? Kòman fanmi ou ye? Thanks to God, my family is well. Gras a Dye, fanmi mwen byen. Thanks to God, my family is well. Gras a Dye, fanmi mwen byen. And yours? E pa w yo? And yours? E pa w yo? My family is good as well. Fanmi m yo byen tou. My family is good as well. Fanmi m yo byen tou. Are you married? Èske ou marye? Are you married? Èske ou marye? I'm not married yet. M poko marye. I'm not married yet. M poko marye. What do you do? Kisa w fè? What do you do? Kisa w fè? I'm an English teacher. Mwen se pwofesè anglè. I'm an English teacher. Mwen se pwofesè anglè. Do you love Haitian girls? Èske w renmen medam ayisyèn yo? Do you love Haitian girls? Èske w renmen medam ayisyèn yo? Yes, I do love them. Wi, mwen renmen yo anpil. Yes, I do love them. Wi, mwen renmen yo anpil. Why do you love them? Poukisa w renmen yo? Why do you love them? Poukisa w renmen yo? Because Haitian girls are strong. Paske medam ayisyèn yo fò. Because Haitian girls are strong. Paske medam ayisyèn yo fò. Are you proud to be Haitian? Èske w fyè w se Ayisyen? Are you proud to be Haitian? Èske w fyè w se Ayisyen? Yes, I'm proud of to be Haitian. Wi, mwen fyè m se Ayisyen. Yes, I'm proud of to be Haitian. Wi, mwen fyè m se Ayisyen. What's your favorite Haitian food? Ki manje ayisyen prefere w? What's your favorite Haitian food? Ki manje ayisyen prefere w? I don't have a favorite. I like most of them. M pa gen yon prefere, m renmen anpil nan yo. I don't have a favorite. I like most of them. M pa gen yon prefere, m renmen anpil nan yo. Are you good at cooking? Èske w bon nan fè manje? Are you good at cooking? Èske w bon nan fè manje? Yes, I am good at cooking. Wi, mwen bon nan fè manje. Yes, I am good at cooking. Wi, mwen bon nan fè manje. How old are you? Ki laj ou? How old are you? Ki laj ou? I am in 20s. Mwen nan ventèn yo. I am in 20s. Mwen nan ventèn yo. I gotta go, Yorlins. Mwen dwe ale wi, Yorlins. I gotta go, Yorlins. Mwen dwe ale wi, Yorlins. Can you give me your phone number? Èske ou kapab ban m nimewo telefòn ou? Can you give me your phone number? Èske ou kapab ban m nimewo telefòn ou? My phone number is 32265180. Nimewo telefòn mwen se 32 26 51 80. My phone number is 32265180. Nimewo telefòn mwen se 32 26 51 80. I've been happy to see you, my friend. M te kontan wè w, zanmi mwen. I've been happy to see you, my friend. M te kontan wè w, zanmi mwen. Me, too. Mwen menm tou. Me, too. Mwen menm tou. See you soon, my bro. See you soon, my bro. A byento, frè pa m.